Mesye, gadon pwoblèm, mesye. M panse se sèl Ayiti ki te konn fè dechoukay, wi, mesye. Menm Chili tonbe nan fè dechoukay tou, mesye. A, m te konn pale mal, m genlè p ap kritike peyi m nan, non. Gen lòt peyi ki fè l. Menm si peyi m nan gon jan l fè l tou, li fè l pi mal, men. Men m wè Chili prèt fin kraze nan men nou la, mesye. Kèt, mesye. Gadon dechoukay. Sa pi rèd atò, mesye. Tchay. Yon bèl van atò konsa la, mesye. De twa jou, tande dechoukay fèt. Kèt! Mesye, fòk m rele Ti Willy, menn, pou m konn sa k ap fèt la, menn. Fòk m rele misye kounya la, menn. Altero. Kot misye ye, menn? Depi talè a telefòn ap sone, li pa pran, menn. Kèt, menn. Sa se Leo k ap rele m la, wi. Piga misye fè m pèdi bagay yo jodi a non, menn. Kèt! Yo, menn, sa k ap fèt? A, ou konnen nou poze, wi, menn. Sa k gen menm? Ann pale non, di m non. A monchè, men depi talè m ap rele w la menn. A monchè, kote w te ye menm? Monchè, m rele w la menn pou yon bi byen detèmine wi menn. A monchè, ou konnen menn jodi a fòk nou soti, fòk nou al chache yon bagay tou monchè. Kèlkeswa sa nou jwenn pou nou pran l menn. Epi oke menn, m ap tann ou menn. Oke menn, dakò menn. Ou konn, menm kote ou konnen m konn kanpe a menn, se la m ap tann ou papa. Epi oke, pa gen pwoblèm non frè. Kèt menn, ban m leve al jwenn Leo menn. Men, sa m pral di Leo, ou kwè Leo ap asepte menn? Ah, ou kwè nèg la gen menm ide avè m menn? Ah bon zanmi m li ye, li pa ka trayi m, m pa ka trayi l. Ou kwè li gen menm ide avè m la? Gad yon dechoukay konsa, gad yon piyay televizyon menn, m tou pa gen televizyon lakay mwen. Ah, sa m ap di a, misye ap dakò avè m kanmenm. Fò m degaje m al jwenn misye kanmenm, ou wè. Misye ka gen menm ide ansanm avè m. Ah! Mesye oh. M pa wè kote m ka fè aprèmidi a la, gade. M ta mache m al preche, m al fè yon evanjelizasyon. Bon, ki kote m pral fè l la si peyi a, tout moun an grèv, tout moun nan pwoblèm. Bon, m pa wè kote m pral fè l la non. Men, men m ap mache. Petèt Bondye ka voye m al kontre ak yon frè, kenpòt moun. M ta evanjelize l, petèt m ta rachte kèk nanm pou laglwa de Dye, non. Kèt! Siyè! Gade yon jèn gason k kanpe lòt bò a la, m pral evanjelize l. Talè m ka pale avè l, petèt m gen dwa venk li wi. Ban m al kote misye. Ban m al wè sa m ka fè misye. Yo men. Depi talè m ap tann ou la frè. Ah monchè. M panse w blo m wi menn. M te lwen, m te yon bon distans. Monchè men nou pa nan pale anpil frè. Ou konn bagay yo deja. Ou konn sa k ap pase isit la. Ou konn bagay yo. Ann pale. Monchè men. M pase yon kote la pou bagay mwen wè la. Men kote m pase e pa la m prale non. Monchè se pa lòt kote m vle ale la menn. Nan kisa l ye la? M pa nan lòt kote ansanm avè w la. Matoukana m vle ale la. Monchè. Bon, bon, monchè, genlè nou ka frè, men nou, genlè. Ou te gen panse a tou? Men m panse, wè lè m te di w m te bezwen w lan, se menm pawòl la m ta pral pale avè w la. Monchè, men sa k pase, baz. Matoukana bon vrèman vre, men dechoukay, tout peyi nan dechoukay, nou nan dechoukay. Tout peyi nan, tout peyi nan Chili nan. M pral di w bagay, ou konnen gen kèk bagay nou pa gen lakay. Egzanp la, ban m di w bagay, m pa gen televizyon, men. Bon, bon, si se pou televizyon, m wè sa yo kraze nan lari a nèt. Monchè, men nou pa. Sa yo kraze. Nou prale bonè, bonè. Bagay mwen la menn. Yo m pap rate yon okazyon sa a menm, bro. Nan kilè n ap pran li? Bon, kounya la menm, menn. Kounya la, se poutèt sa m rele w la, bagay cho cho wi. Enben, ann ale, menn. Ah, monchè, menn, ale, monchè, bay. Bene menm, kòman w ye? M anfòm, wi, frè. Kòman w santi kò a ye? La nou anfòm, n ap lite fèbman. M wè sa, wi. M wè w byen poze w la, wi, frè m. Ah, men ou konnen, men n ap gad lavi a pase. Nou kanpe la men, n ap tann yon moun lage pou vin kote n la men, misye poko parèt la men, fon ti poze m tou piti men. Oh, mwen menm. Televizyon, fò m pran. Mwen sa m jwenn m ap pran frè. Ah, mwen sa m jwenn m ap pran. M bezwen televizyon anpil men, m bezwen. La wi. Pou mizè nou pase a non monchè. L ap si l fè 5 jou lakay ou, l ap fè 5 jou lakay mwen tou. Frè nou ye nou pa ka nan pa ka nan lèd. Ou dakò? Ok men bagay se vre bon ti bagay wi men. Ti bagay wi bagay resan. Men nou bliye plug la. Monchè men nèg yo fè m wont. Sa k pase? Nèg yo fè m wont. Ou pa tande. Ti Wil avèk Leonel oubyen Leonsion an. Men nèg yo al vòlè, y al nan dechoukay, men. Nèg yo fè m wont antanke yon Ayisyen nan Chili. Nèg yo al nan dechoukay, men. Nèg yo al vòlè, men. Ah, jan w tande a. Nèg yo fè moun wont, men. Kèt mesye, gad on kou nou pran non. Sa k pi mal la, nèg yo ta vòlè yon bon bagay, se yon televizyon nèg yo al pran. Kèt mesye! Sa se yon move. Se wont, men. Yon move jès wi, men. Yon bagay k ap vann 50 000 pèso, 10 000 pèso, pou nèg. Yo di, sa w konnen k pase, men, nèg yo di, men, yo p ap depanse. Alè pandan moman dechoukay la, yo tou pwofite ap vòlè. E se ap tann. E se nèg ki konn ap vòlè Ayiti, kache gwo magazen nèg Pòtoprens. Wi, wi, ap vòlè, kounye a yo rive la, men, y ap pwofite, men, sa se yon wont, wi, men, pou Ayisyen, men. M ap fè la paske m gen 2 semèn la depi m se pastè yon legliz. Ah ok, yon pastè ou ye? Yon pastè. Ah bon, ah bon. Kounye a, legliz la pa fonksyone poutèt koz aktyalite peyi an, ou konnen. Menm si se etranje nou ye, men nou oblije kopere nan sans sa. Nou pa reyini jis pou nou. Epi m di, bon, m fè yon ti mache, petèt Bondye gen dwa voye m al rankontre ak yon nanm, oubyen kèk moun ki pa ko asepte Jezi. Ento se konsa m te kapab fè yon ti pale. M pa konn si ou te ka ban m yon pèmiso, yon ti eskiz. Petèt m te ka pale w de Jezi. Tú puedes, puede ser, puede ser, puede ser. Ou, m pa konnen si sa p ap deranje w. Èske ou rekonèt nèg sa a deja, mesye sa yo rele Jezi an? Bon, m konnen l egziste, m konnen l egziste. Men ou poko fè lapè avè l non, pa vre? Non, m poko fè sa. Wè non. M ta envite w pou m ta esplike w kisa nèg sa a ye. Petèt nèg sa a premyeman nou genyen l kòm yon kreyatè. Apre nou genyen nèg sa a kòm yon sovè. Apre twazyèmman nou genyen l kòm yon avoka. Sètadi lè ou avèk mesye sa a, yo rele Jezi an, ou pa manke anyen menm. Sètadi menm si w grangou, li ka ba w manje. Menm si w touni, li ka ba w rad. Menm si ou gen kenpòt pwoblèm, l al plede kòz la pou ou. M pa konn si w konprann byen sa m vle di w la. Wè, sa w di nan se vre frè, se vre, se vre. Se yon bèl ide, se yon bèl ide li ye kidonk. M toujou souvan jwenn moun ap di m sa. M toujou jwenn moun ap di m ke fòk m asèpte Jezi. Men m prefere ke tann Bondye rele m. Paske lè l rele m, m ap santi ke m pral ak tout fòs mwen. Lè se yon moun k ap di m pou m al fè l, mwen rete kwè se moun nan e fòse l ap fòse m. Bon, m dakò sa w di a. Men, pa bliye, Bondye a li menm, li p ap vin, li pa yon pèsòn. Poutèt Bondye a, se yon espri li ye. Se yon espri, li pa kab vini sou ou an pèsòn tankou jan mwen menm avè w la, antanke nou menm, nou de frè, konsa, pou l vin di w asèpte l. Men se yon moun tankou m l ap voye, oubyen yon lòt moun l ap voye vin di w sa. Sètadi moman ou jwenn okazyon an, m ta sipriye w an gras, fè sa. M konprann, m konprann. Donk, pa gen pwoblèm, w a envite m nan legliz la. Yon jou m al nan legliz la, epi n a pale plis. Men ou konnen kounye a la, jan n ap gad nan Chili a la, moun pa ka ret deyò paske pral gen toke keda. Sa yo rele toke keda a, pral gen la kounye a la, fòk nou oblije deplase n ale paske m pa ka ret pale avè w anpil paske l ap fè lè, lè a ap avanse la, ou konprann. Bon, oke frè m. Legliz la se nan. Ou wè nèg yo ap fè sa menm, pa etone w depi Ayiti menm nèg yo te gen dwèt long nan men yo, yo te gen vis la menm. A on move jès wi menn, m pa renmen sa nèg yo fè a non menn. E bagay menn pou m pa ta janm pale a nèg yo wi menn. Se bagay k ka fè tout Ayisyen nan Chili brother. Kounya ou pral wè bagay la ap pase nan nouvèl menn, a kòm y ap montre Ayisyen ap vòlè televizyon. Yo bay li menm menn. Non m pa renmen, non m pa renmen sa nèg yo fè a non. On nèg cheve trese menn, se nèg yo ah monchè sa fè wont. Non sa misye fè a pa bon menn. Mwen menm antanke yon Ayisyen, antanke Ayisyen, monchè lè m di sa ap grave nan memwa. Non, non m pa renmen sa. Ou pral pase nan nouvèl menn kisa w ap vòlè televizyon menn. Tout bagay sa se Jovenel Moïse ki koz. Wi epi yo, bon mwen si yo depòte nèg yo, kè m p ap fè m mal paske. Y al fè manifestasyon nan dèyè Jovenel Moïse tou. Wi, voye yo Ayiti, nèg sa yo Ayiti pou yo ap viv menn, vin fè Ayisyen wont menn. Non, e jwe. Se pa nèg Pòtoprens, vye k ap woule cheve. Ah, de mwen sa e vòlè, vye vòlè, men. Vòlè asasen. Ou wè yo sot Ayiti, men, yo rive isit vin fimen bòz, vin vòlè bagay moun, fè Ayisyen wont nan tè a, men. Lari Buenaventura, nimewo 155. Kenpòt lè ou gen tan, oubyen m ap ba w nimewo telefòn mwen. A legliz nan ri Lopal Los Espejos a. Eso. Ah bon, monchè. Bon, ban m di w, men. M wè yo kraze yon makèt lòt bò a. Wi, bon, tout bagay sa yo se te pwoblèm yo. Kounye a, bò kot, bò zòn sa, nou pa gen makèt ditou pou n achte. Kounye a, tout sa se pwoblèm li ye. Yo, non sèlman yo vòlè bagay yo, yo met dife ladan. Sa k pi rèd la menn, m ap gade nan televizyon menn kote m wè menm Ayisyen nan bagay la tou. Bon, sètadi, tout sa se pwoblèm. Men, ak fòs. Sa ban m pwoblèm menn. Epi pou w wè kòman menn y ap di, ya vye nèg lo koulyaw, vye Ayisyen koulyaw menn. Ah, monchè, m pa renmen sa vre non menn. Gen defwa w ap mache nan lari, ou tande y ap di w, oh, Haitiano masisi, oh, Haitiano nèg lo koulyaw. Ah, monchè, menn, m pa renmen sa non ba. Misye lè la vin gonfle vant li a vin banm pawòl konn sou li. Gèt marenn misye menn. An nan fucking al pran pawòl nan men vakabon. Sa di vakabon a kòl pa konn frape yo menn. M espere ke w ap frape kè frè sa a pou fè l sonje ke m te envite l vin legliz. Epi pou l vin legliz, m ap priye Bondye jou sa l vini an pou fè yon grenn pawòl tonbe nan kè l, epi pou l ret jème nan kè l, pou l fè tout vi l ap nan pye w ap sèvi w o non de Jezi. O non de Jezi. Mal pale yo, m pa t sipoze di bagay sa non menn. Nèg la banm levanjil la menn, m ta sipoze pran levanjil la menn, paske se yon bon bagay ke misye di m non menn. Fò m al legliz la menn, pa fè m di misye vakabon menn. E Bondye padone m wè e pa fòt mwen menn Bondye, wa padone m Bondye. Sa k pi mal la, nèg yo al vòlè yon vye televizyon, yon vye televizyon e ki pa menm bon menm. Al kase bagay moun. Kounye a yo gen rezon y ap di negro culiao, kouche tu madre. Monchè, n ale men. N ale antan. A monchè, m p ap janm renmen sa tou monchè. Ayisyen parèy mwen. A monchè, sa pa ba monchè. E, n ap blame yo monchè, nou n ap pa. Leo, wè sa m sou la menn? Yo, nou pran ti televizyon la, wi. Wi, Leo, nou pran, yo, Leo. Nou pran televizyon la, pran plòk la. A kisa nou pran televizyon? E plòk la menn, kot plòk la fè menn? Jan n fè fè televizyon an, Leo. Kèt menn, nou te twò prese nan dè bagay sa a menn. Ah, Leo, n al achte, n ap fè li ale. Mesye, nou pa santi nou wont? Non menn. Li pa bon, li pa Ayisyen, mesye. Men ki kaka nèg sa pale la, ban mwen la? Kite peyi w, kaka sa pale la? M ap fè moral ou ap di ki kaka sa. Epi tou konn pwoblèm avè l la, fè je w chèch. Lè w te Ayiti se vòlò. Ou fè je w chèch menm pou bagay. Pa bon twòp, ou fè je w chèch menm. Se fè je l chèch vòlè ki fè Ayisyen wont nan respektan nou. Ou vin fè moun, vin fè moun wont nan peyi a la. Ou pa ka vin fè moun wont nan peyi a la. Ou vin fè moun wont nan peyi a. Vòlè, vòlè. Tiye misye la non. Aprezan men, nou te dwe tiye misye, fè moun wè vye malpwòpte kaka ankò menn. Menm chajè pa gen ankò menn. Fè pase moun mal. Gade, menm plòk la yo pa vòlè non menn. Ah monchè. Li gen rezon. Wè nèg sa yo, lè m wè yo m pa ka pa bat yo menm. Non, fò nou bat nèg yo. Nèg sa yo malpwòp menn. Aprè ou te gen televizyon menn. Gad sa yo menn. Gad sa yo. Ap fè pale ayisyen mal. Yo, on lach ou ye menn, pou kite televizyon. On lach ou ye menn, ou lach menn. Ou lach menn. Si w te kanpe menm jan m te kanpe a menn. Ou wè jan m fann dan miche la. Wap di m lach ankò menn. Dan miche la, ou lach. Ou goumen avè nou epi ou lach ankò menn. Nou pa ka fin sot nan dechoukay la, pou nèg yo vin goumen avè nou pou nou pa fè televizyon. Televizyon nou sipoze al dèyè l menn. Pou nèg sa pa On lach ou ye papa. Ah monchè. Ann al dèyè televizyon tande menn. Nou pral dèyè televizyon. Nou pral dèyè televizyon sa ankò menn. Nou pral dèyè televizyon menn. Fò pran konsyans menn, fò pran konsyans.